Prezidan Jovenel Moïse pa mouri nan kè nou. Jovenel pa mouri nan kè pèp ayisyen. Alò, yon majorite kanmenm. Youri Latortue avèk Doktè Reginald Boulos ta nan kouri selon tout enfòmasyon ke n genyen, selon tout sa ke nou menm tou n ap swiv atravè rezo. Apre yon mwa, alò, jodi a se 7, n ap raple w ke se 7 jiyè, 7 out 2021, donk sa fè yon mwa depi asasina prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse. Donk, nou menm nou pa kapab di ansyen prezidan, menm jan avèk anpil moun k ap di. Anpil moun ap di ansyen prezidan, men nou pa ka di ansyen prezidan paske lè w pran yon prezidan ki sou pouvwa, e ou kapab, m panse ke nou kapab remake tou jodi a m pa mete jile, men mwen abiye militèreman, paske yon militè pa kab dòmi. Donk, jodi a se 7 out, sa fè yon mwa depi asasina prezidan an. Nou pa ka di ansyen prezidan tankou jan anpil moun di l, paske lè w di ansyen prezidan, sa se selon analiz pa m, nou pa gen pwoblèm avèk pa lòt moun nan, paske lè w di ansyen prezidan, se kòmsi se yon moun ki te gentan fin fè manda l. Pa egzanp, si se te yon nèg tankou Privè, Aristide, ou ka di ansyen prezidan, oubyen Martelly. Men yon nèg tankou Jovenel Moïse, ou pa ka di ansyen prezidan, paske se yon prezidan de la repiblik ke nèg yo rive asasina. Donk, sa fè yon mwa depi asasina a, e nou kapab remake atravè rezo yo genyen yon tèks ki fè bri, e pitit Jovenel Moïse la, Jovenel Moïse, ki di nan yon tèks, sa fè yon mwa, men papa l, alò ke papa l mouri, ke l ap toujou renmen papa l, e dotran plis, li eksplike ke yo poko janm ba yo vrè rezilta. Pa bliye Martine Moïse te di ke Doktè Reginald Boulos se youn nan moun ki gen enterè nan asasina Jovenel Moïse la. Donk gen lòt moun toujou. E si pitit la ta di ke yo pa arete yo, yo poko arete moun yo, se poko sa yo di yo, ta sanble ke tout moun nou wè ki arete deja la a, se fim k ap fèt. E dotran plis, medam mesye, fò m di nou ke moun Okap tou, yo leve kanpe la a. Moun Okap leve apre yon mwa sa a. Donk, bonjou, bonswa avèk tout zanmi, tout konpatriyòt ayisyen k ap swiv nou, tout patriyòt, tout nasyonalis tou k ap swiv nou. Kèlkanswa kote w ap swiv nou la a, nou salye w, nou deja swete w byenvni avè MS Show Live, se toujou motivasyon. Donk, waw, bon m pran plis ekleraj. Byen, medam, mesye, la m santi m plis anfòm paske la m plizoumwen anfòm paske ekleraj lan te yon ti jan pa t klere byen. M te manke ekleraj kanmenm. Donk se byen. Wi, ankò, nou salye tout moun. Jodi a nou kapab remake, m toujou ba nou ti blag fè n ri, men jodi a blag la yon ti jan dwòl pou n bay li, pou m ta ri, paske m gen anpil bagay ke m pral di nou la, e m panse gen moun ki pral kòmanse joure anba live la la tou, avèk sa nou pral di la jodi a la. Moun petèt ki poko pran konsyans toujou, paske gen moun ki kòmanse konsyantize yo, ki kòmanse wè bagay la yon lòt jan tou. Medam, mesye, premye bagay n ap mande w la, pataje show a pou nou silvouplè, pèmèt ke li rive jwenn plis moun. Pataje li, paske gen moun, nou gen anpil moun sou paj lan, men pa kont, moun yo pa aktive ti klòch notif lan, lè ke nou rive live, li pa rive jwenn tout moun. Pataje l pou nou silvouplè sou gwoup WhatsApp, Facebook, pataje show a pou nou silvouplè. Brèf, medam, mesye, bagay la pran yon lòt direksyon nan moman n ap pale ansanm avèk ou la. Pandan ke jodi a, sa vin fè, alò, Jovenel Moïse, jan nou di w deja, li pa mouri nan kè pèp ayisyen. Rezon poukwa, jodi a, popilasyon kapwaz lan leve kanpe. Pa bliye, popilasyon kapwaz la, m te di nou, m ap salye tout moun Okap k ap swiv nou la a tou. Donk, pataje show a avèk yon moun Okap pou nou silvouplè. E salye yon moun Okap pou nou, si w gen yon moun Okap bò kote w la, pa bliye m bezwen yon fanm Okap pou m marye. Byen ke yo di m bab mwen pa vle, paske twòp bab, bagay, mesye yo ap fè jalou, nou konnen nèg Okap yo jalou anpil. Donk, medam, mesye, sè ke nou di w ke moun Okap se moun ki gen anpil lanmou, se moun ki gen plis lanmou e nan peyi Dayiti, se moun tou, se kote ke moun yo gen plis lanmou, kote ke moun yo, yo plis, plizoumwen kapab konprann ou. E depi w gen yon moun Okap bò kote w, ou pa ka pa ri, epi ou pa ka ènmi tou avèk yon moun Okap, paske yo gen anpil lanmou. Nou kapab remake jan e Martine Moïse, premyè dam repiblik lan, kòman ke e pandan li te avèk tristès vrèman, dlo nan zye, men sepandan, Moïse Jean Charles, ansyen senatè lan, li te fè, li met souri sou lèv li kanmenm. Donk se la pou n pale w kanmenm de kesyon de lanmou de moun Okap. Menm jan nou wè Asalòs te rive, li fè yon pakèt bagay, gen moun ki fache, gen moun ki ri kanmenm, menm lè polisye dabò, menm lè polisye, antren de, yo kòmanse ap ri, yo tonbe ap ri paske se te kanmenm des histoires juste pour faire rire. Men sepandan, medam, mesye, e pa bliye ke se pa paske e moun nan li menm li son bon moun, kèlkanswa moun li ye a. Menm lè ou konnen moun nan son bon moun ke li ye, donk li pa kapab aksepte avè w avèk tout sa ke ou fè. Gen bagay ke ou fè, l ap fache kanmenm. Èske ou konprann mwen? Donk, jodi a la, medam, mesye, sa fè yon mwa depi asasina a. E se sa k fè m di nou ke Jovenel Moïse rete vivan nan kè anpil moun. Li poko mouri nan kè nou. Li la! Aprè, nan mwa sa a, popilasyon kapwaz la leve kanpe pou yo di non avèk zak asasina, non avèk tout sa k fèt deja yo. Otan, paske nou deja genyen 5 prezidan yo rive asasinen e yo ki soti nan Nò. Donk nou swete ke pa gen yon lòt ankò ki vini apre senkyèm sa a. Medam, mesye, bagay la kòmanse pran yon lòt direksyon vrèman, jan ke n di w la a. Sepandan, pitit gason Jovenel lan fè kwè ke Jovenel Moïse premye a, misye fè kwè ke tout moun ke yo arete la a, se poko janm moun yo. E nou konnen, gen anpil lòt non toujou, lòt gwo non ki site. Non sèlman gen anpil gwo non ki site, men gen anpil non tou ke moun yo poko vle mete deyò. Paske menm lè ke nèg la se jounalis li ye, li gen mikwo, men li gen non ke l pap mete deyò, ke yo konnen yo deja. Nou pa kapab wè genyen yon sèl, gen 2 sèl jounalis ki plis pran tan yo kapab pale de dosye sa a. Premyèman, li genyen Garry Pierre Paul Charles, li genyen Valery Numa. Apre Valery Numa avèk Garry, prèske pa gen moun ki vle pale vrèman de dosye a pou di men kiyès, men kiyès. Yo tèlman pè. E nou wè Garry t ap pale sou sa, gen moun ki gentan menm ekri l tou pou di l pa, pou di l pa pale de sa, menm jan avèk jij denstriksyon, menm jan avèk yon jij ki t al fè konsta kay prezidan an a tout grefye a, yo mete yo nan chalè la a. Ok, donk se jis pou m di nou kòman sitiyasyon an vrèman ye nan moman la a. Men sepandan, Doktè Reginald Boulos li menm li tonbe nan mawon. Non sèlman non l site nan kesyon dasasina a, men li menm li nan mawon la paske avèk rapò ILCC a menm jan avèk Youri Latortue ke nou konnen yo te rele deja. Men Doktè Reginald Boulos, mwen menm m ap di èske se vre ke Doktè Reginald Boulos ta kapab enkli nan yon bagay konsa vrèman? Èske Jovenel te petèt ka pa t gen kèk kontra respekte ansanm avèk li, men èske Jovenel te retire kontra nan men misye oubyen non? Donk sa se yon lòt bagay ke n ap panse ansanm avèk sa a ki mennen yon lòt deba. Se yon deba anndan yon deba. Paske mwen menm m ap di yon nèg ki gen mwayen nan men yo anndan peyi a, m pa wè rezon pou jan de nèg sa yo ta pral nan politik. Paske si w gen mwayen, wi se vre, paske lè w gen mwayen tou nan men w, donk gen lòt moun ki pa fè politik. Men kanmenm, ou oblije fè politik, rezon poukwa, paske ou bezwen yon kouvèti ki pou kouvri sa ke w ap fè a, biznis ou a. Donk, se sa ke li vrèman, sitou nan peyi Dayiti. Men, sepandan, Doktè Reginald, alò, yon nèg tankou Doktè Reginald Boulos, yon nèg ki gen mwayen. Donk, m panse ke se ta travay pito nan objektif pou ede peyi sa avanse, fè de kontra avèk Leta pito. Bon, se ta yon sòt de kontraktyèl nèg sa yo ta dwe ye, men m pa kwè li ta rive nan kesyon dasasina yon prezidan. Donk sa nou pa pral twò lwen nan dosye sa. E lè n avanse tou, pa sèlman kesyon sa a, nou genyen tou Liné Baltaza, ke non Liné Baltaza te site, men gen plis, gen plis, alò yo eksplike plis, e li menm tou li te entèraji menm jan avèk yon moun, li te reyaji sou sa k fèt la. Menm jan avèk Paul Denis, yon bann nèg konsa te pale tou pou yo di men ki rezon. Paske Paul Denis li menm pa bliye yo akize l, men Paul Denis li gen moun ki anndan pati politik sa a vrèman ki gen non yo enplike ladan l, tèlke yon nèg tankou Badio. Badio yo aprann nou ke se li ki te tiye prezidan, menm se li ki te menm fè tout kòdone yo. Donk yon lòt nèg tankou pastè John Jorel Joseph sa kòman rele a, donk Joel Joseph. Donk se jis pou m di nou ke tout sa yo se sòt de bagay ki kapab afekte pati politik la tou e ki menm vin afekte avèk senatè Joseph Lambert tou ki sòti anndan menm pati politik sa tou. Donk medam mesye pataje show a pou nou silvouplè, pataje show a. Donk pa bliye si w ap swiv nou la, m pa konn sou ki platfòm w ap, si w ap swiv nou sou Facebook la, pa bliye ou kapab toujou al follow nou sou platfòm yo, Facebook, YouTube. Ayiti pou nou toujou menm non an. Medam mesye se byen. N ap kontinye. Pou n di w tout sa k ap fèt la jodi a la nan peyi a la a, sè ke poko janm gen vrè moun pou yo arete yo, yo poko janm rive mete men sou yo. La, jodi a gen moun k ap fè kwè ke se pèsekisyon politik, e m vrèman etone pou m wè gen nèg ki pran lari ki di fòk yo mete yon sòt de nèg deyò ki fèmen anndan prizon deja, nèg ki te konn ap fè yon sòt de bagay. Men mwen menm gen moun ke m ta renmen ke yo rive sou yo. Yo poko rive. Ya. Paske gon sòt de nèg k ap fè bri nan lari a deyò a, k ap entimide jistis lan. Men se paske yo poko rive sou nèg sa yo. E m te pale nou tou de yon dosye. Kisa m di nou ki sanble a manti? M poko janm di yon bagay ki sanble a manti. M toujou di nou sa k verite. M te pale nou de yon dam ki fè yon rèv. M di nou dam sa a ki fè rèv la, sa pa gen anyen pou wè vrèman avèk yon rèv ke dam nan fè vrèman. M te di nou dam sa a ki di l fè rèv la, se kiyès li ye? Se peye yo te peye dam sa a pou dam nan al di ke l fè yon rèv. E m te menm jwenn dè enfòmasyon ke m pa t vle pataje, m te pale nou de sa, m pa t vle rete twòp sou sa paske m pa t konfime. Dè enfòmasyon ki te fè kwè ke pastè Sanon t ap preche nan yon legliz, ke dam sa a se youn nan moun ki abitye ale nan legliz sa a tou. Se fidèl, m p ap di fidèl legliz sa a, men se yon dam ki abitye al nan legliz sa a. Sa k pral pase? Dam sa a, ki t al fè temwanya, al bay yon rèv ke l fè, li fè revelasyon l al anonse lanmò prezidan Jovenel Moïse. Tout moun ap poste l. Nou menm èske w wè nou te poste l? Menm sou paj Facebook Ayiti pou nou an, oubyen ou ta ale sou YouTube Ayiti pou nou, pa gen dwa jwenn yon videyo konsa. Paske nou menm, nou pa pataje tout tenten sou rezo nou menm. Nou pa pataje tout tenten, nou pa ankouraje tout tenten tou. Paske, jodi a nou vle yon lòt jenès. Si nou vle wè yon jenès, n ap pale d'une jeunesse constructive, nous avons besoin d'une jeunesse constructive. Dayè, se vre, nèg yo aprann nou ke la jeunesse, c'est l'avenir du pays. Nou menm nou di w non, ke la jeunesse c'est une lumière brillante pour ce pays. Men sepandan, e pa sèlman pou peyi a, pou kèlkanswa andwa kote w ye. Men, si jenès la se yon limyè briyant, nou gen yon jan ke nou menm nou dwe wè jenès la tou. Se pa fè yo ap ankouraje avèk medyokrite. Jodi a la, se sa ke l ye. M panse ke se yon lòt bagay, bagay yo vin ye la jodi a. Donk, ki sa k pase? Dam sa a, se prepare yo prepare l, yo peye dam nan pou l al anonse lanmò prezidan an. Menm jan avèk Don Kato, lè l te toujou di Jovenel p ap rete, yo te genyen ide de sa k ap fèt yo paske se menm patizan yo. Jodi a la, lè n ap swiv, pa di m pa akize pèsonn, alò, mwen di sa yon moun di, tout videyo yo la, tout bagay yo la, m p ap, m jis pale nou de yo. Men pa kont, dam sa a, kiyès li ye? Se kouzin youn nan moun ki ta pral, dam sa a ki te di al anonse lanmò prezidan an, se kiyès li ye? M te di nou pa pran bagay sa a pou serye paske se yon moun ki konnen sa l ap fè. Paske Jezikri pa pale avèk moun kounye a. Medam, mesye, pataje show a, ban mwen 30 segonn silvouplè. Kontinye pataje show a silvouplè, nou la, nou la, kontinye pataje show a. Mwen di nou ke dam sa a k ap eseye pale pou di ke Jezi, Bondye pale ansanm avè l. Pa bliye m di an Ayiti pa gen, kèlkanswa sa w fè an Ayiti ap gen moun nan opozisyon ansanm avèk ou. Kèlkanswa sa ke l ye a. Pa janm panse gon moun k ap kòmanse avè w epi l ap rive ansanm avè w. Jodi a Doktè Reginald Boulos ki te prezante Jovenel Moïse kòm yon ti sen, se li k vire do ba li. Jodi a, yon sòt de nèg tou nou wè ki te akonpanye Jovenel, oubyen Jovenel te kapab ba yo vizibilite lè l te nan kanpay, oubyen ki te bay Jovenel vizibilite nan kanpay, tout se yon sòt de nèg ki vire do bay Jovenel. Jis yo rive a te asasinen l. Ok? Donk, se yon sèl moun ki renmen w vre, li rele Jezikri. Jezi de Nazarèt. Pa gon lòt ankò zanmi. Jodi a la, dam sa a, lè dam nan vini l ap rakonte rèv lan, dam nan pale de rèv ke l fè a, mwen di, pa pran bagay sa yo pou oserye. Pa gen pèsonn nou wè k ap mare tèt yo sou rezo a la pran pòz yo se pi sen ke Jezi te pale avèk yo. Manti. Tout ladan yo pa gen anyen k serye nan sa ke y ap di a la. Genyen k di li wè ke l s on rèn. Tout te wè rèv. M te di nou sa, m te rakonte nou ti istwa k te pase m. M sonje m te genyen, m ap repran ti istwa a. Mwen te genyen, m gen mennaj mwen, m legliz. E se sa k fè tou m pral, m pral pa renmen legliz ankò. Pa renmen legliz pwotestan ankò. Pandan ke, men sa pa vle di ke m pa pwotestan, men m pa renmen legliz la ankò. Pandan m pre m al kominye, gen yon dam ki wè, paske mennaj mwen te ret tou pre m, lè sa a ki laj ke m te gen? M ta laj de 19 an. M potko kite peyi Dayiti. Paske m kite Ayiti a 20 tan. M kite Ayiti a 20 tan. M potko kite peyi Dayiti alepòk. Epi dam nan ap swiv mwen. Dam nan wè ke mennaj mwen pase moute l al lakay manman m. Men se mwen menm l al wè kay manman m. L al wè moun yo tou. Se ke si dam, si manman m ta legliz la, epi mwen menm mwen anlè a, li pa bezwen, li pa rann kont ke m gen sè m, ke m gen lòt moun ki la. Dam nan di ke se pa ta lòt bagay, se ke se pito, se ta lanmou pou fi a l fè avè m. Dam nan rete legliz la pandan moman m pral kominye, m pral pran lasenn. Li ret konsa, li gen Sentespri ki pran l. Ki Sentespri sa? Gon lòt ki di l fè rèv li wè tou mwen nan sa yo rele mwen nan fònikasyon. Manti! M pa kwè nan sa yo rele rèv lan. Gon bagay ki gen, si w fè rèv ou mwen w vle di m ou mèt di m, men m pa pran l o serye. Mwen menm tou si m ta fè yon rèv ou m p ap di w li. Jodi a gen anpil moun ki fè rèv, ki fè rèv yo jwe bòlèt. Gen moun ki fè rèv yo priye. Mwen menm lè m fè yon rèv, m ale nan yon latrin epi m rakonte rèv ke m fè a. M pa bay sa enpòtans dayè. M menm rèv mwen yo konn tout se reyalite. E gon zanmi la ki se Ismae Dorcin ki di Louko te di yon bagay konsa, yon bagay konsa tou. Pou mwen li te okouran kou a. Li te pran devan pou anonse sa. Se pou sa te rive pou pèp la ka konnen gen kesyon mistik nan sa a yo te konn asasina. Men, egzakteman, donk se sa ki li. Mwen menm mwen te di moun yo sa. Se jis yo fè yon bagay pou konnen ke se ta yon bagay mistik yo pral asasina Jovenel, bagay. Non! Men moun yo, yo te konnen trè byen ke yo pral asasinen Jovenel, yo prepare yon moun, yo maske yon moun pou mache sou rezo a pou l di sa. Ou pa wè moun yo antre nan opozisyon youn avèk lòt? Gen youn ankò. Bon m di nou. Gen youn ki fè yon rèv, li di l fè yon rèv. Mwen menm m pa pataje tout tenten. Yon moun si w pataje yon bagay avè m li pa gen sans, m tou bloke w. M p ap ba w manti, m ap tande l, men m ap bloke w. Paske fò l gen sans. Imajine w, gen youn ki rete l di fè yon rèv, l al li yon pasaj anndan Bib la. Li wè kote ke, m bliye kiyès ki te pale nan Bib la de 3 jou fènwa. Li wè 3 jou fènwa a nan dat l ap li l la. Se menm jan, yon moun ou gen dwa rive sou rezo a jwenn yon ti bout videyo k ap fè plezi sou rezo a. Nan moman ou jwenn li, ou tou pataje l a yon moun. Men se paske l fè w ri. Men moun ou te pou pataje l la, l ka te gen nenpòt 4, 5 an depi l te konn ap gade ti bout videyo sa deja k fè l ri a. Men ou menm se nan moman ou wè l la ou pataje l. Jodi a la m ap fè, nan show sa la m fè avèk nou la, m ap pale avèk nou la, gon bagay ke m ka di k ka enterese w. Epi ou gentan wè l jodi a la. Epi sa pral rive aprè 2 zan, 3 zan, 4 an m ka pa menm egziste ankò. Epi ou jwenn yon lòt moun ki pran l. Paske mwen men 60 an m ap viv. E pa di, e pa 2 zan, 3 zan vre paske m ap viv 60 an. Ok? Donk, ou kapab e jwenn yon bagay apre m fini m pa menm la ankò, epi ou jwenn yon moun ki pataje videyo a, nan moman ou jwenn li an, pou ou menm, ou te gentan wè l avan deja, men moun nan se lè l jwenn li an. Kisa k pase? Dam nan jwenn yon pasaj nan Bib la ki pale l trè byen, ki di ke, ki pale de 3 jou fènwa. Dam nan monte sou rezo yo, l di l fè yon rèv, li wè se 3 jou fènwa. Rèv la pa pou li non, l pran rèv la pou li. Dezyèmman, gon w lòt k antre nan opozisyon avè l, k antre anfas avèk li, li di non, 3 jou fènwa sa a p ap vini e menm pou ki rezon? Tout se ranste moun sa pran sou rezo. M gen enpresyon ke youn te konnen lòt. Yo prepare dam nan pou al anonse lanmò Jovenel Moïse. Le président de la République, hein. Lè dam nan ale, li anonse l ale nan emisyon, m kwè premye emisyon an, se te emisyon Louko Désir. E dam nan te gen yon rezèv ke l t ap fè. Paske yo te mande l pou l fè yon rezèv. Lè dam nan t ap rakonte lanmò prezidan an, yo te mande l pou l fè yon rezèv. Yo di dam nan, fòk ou al di moun ki voye l la alò. Li di dam nan, w ap di se yon rèv ke w fè, ou wè Jovenel mouri. Jovenel p ap fè manda l la. L ap mouri sou pouvwa a. E dam nan di, alò, yo te di dam nan, moun ki voye l la, moun ki anvwaye l la, di l pa bay kiyès moun ki pral prezidan an. Dam nan t ap fè rezèv. Li pa t ka di se te madan Kòk non. Pa, e sa madan Kòk ye, se kouzin li. Li di se yon dam ki pa nan politik. Paske nou konnen jij sa yo, se yon sòt de moun tou ki pa nan politik, se jij yo ye. Men poutan y ap fè politik. An sekrè. Donk se plan sa a, se sa yo ta pral anonse k potko prè a. Nou potko ka konnen l. M ap avanse avè nou, medam, mesye. Jodi a la fò Martine Moïse eseye pridan, paske gon bagay ki vrèman dwòl nan moman an la. Paske Martine Moïse gen, nou tande gon lòt ki di ke Martine Moïse pral gen pwoblèm pou Martine Moïse al rankontre l. Manti, si Martine al rankontre l, Martine ap mouri. Mwen menm mwen garanti w. Men moun ki di yo fè rèv ou pral mouri a, lè w wè moun nan di w sa, ou konn sa pou w fè? Men tèl bagay ki pral rive w, bat pou w deplase nan zòn kote w ye a. Wè si w deplase, w al yon kote ke moun pa konnen w, pou yo pa wè w, pou w plis an sekirite, p ap gen yon mèd k ap pase w. Paske se yon plo, yon konplo ki gentan fèt deja. Yo gentan konnen tout sa yo di a lè yo pale de ou. Si Martine Moïse ta eseye move nan pozisyon l oubyen Martine Moïse ta al pote tèt li an Ayiti, y ap eseye pran l menm jan pou yo sakrifye Martine. E sa k fè ke yo wè moun yo di nou ke men ki rèv yo fè fò Martine al kote yo bò isit lòt bò. Pa bliye, yo fè rèv pou Michel Martelly ak tout madanm li. Fò l pridan, Michel Martelly avèk tout Sofia. Se asasine, se menm plan yo. Donk, moun yo prepare ki pral asasinen Jovenel lan, moun yo fè plan yo, yo byen prepare plan an, epi yo pran lòt la, yo voye l nan radyo pou l al bay temwen, al di ke l fè yon rèv. Li wè Jovenel mouri. Jovenel ap mouri sou pouvwa. E dam nan, e, wè, dam nan di rèv la plizyè repriz li di l wi Jovenel ap mouri sou pouvwa. Jounalis la poze l kesyon. Jounalis la di èske se sou pouvwa, èske se sou pouvwa menm? Li di wi. Jovenel ap mouri men se pandan l sou pouvwa l ap mouri. Men tout di dam nan di sa se paske dam nan te gentan konnen ke tout otou de Jovenel yo te gentan antoure, konplo a te gentan byen prepare pou te touye Jovenel deja. Mwen menm mwen di nou pa kwè avèk moun kap di bagay sa yo. Pa gen moun vre ki ka fè rèv. Wi ou ka fè rèv mistik. Ou ka fè rèv mistik, si w vle fè yon rèv mistik, ou ka fè yon rèv mistik. M ka fè w, m ka voye w fè yon rèv mistik. Si se, sa pral depan de kwayans ou. Tout pastè konn sa wi. Yo konnen kijan, tout moun tou ki nan mistik tou yo konnen l, kijan pou fon pou fon rèv mistik. Yo konnen kijan pou fè l. M sonje gon lè, gon fi, pa bliye m di nou, m pa bliye m di nou ke mwen menm se jimo m ye. E gon zanmi an di, alò Ismaï di, Martine pa ka al rankontre radòtè k ap radote monchè. Bon, se sa, Martine pa ka al rankontre jan de moun sa yo. Li pa ka al rankontre yo. Donk, Gen yon moun k al lakay mwen, moun nan di m li bezwen fè yon travay, li gen yon fi ke l renmen, li bezwen pou l li bezwen pou fi a avanse vè li menm. M di monchè, fi sa a ou renmen an, fi a kapab bon, pa bliye m di nou, m leve anndan legliz, men lèske marasa ou ye, paske m se marasa 3, 2 fi, 2 gason yn fi, donk anndan legliz la, moun yo souvan ap rele nou. E sou Divalye, dam sa pa t ka fouti sa. François Duvalier tap gentan elimine l lontan. Men, evidamman, zanmi m. Zacharie, bonsoir. Zacharie, m salye w. E ou apèn antre la a, m salye w, Zacharie. Donk, kisa k pral pase, medam, mesye, sè ke pandan m legliz, epi gon moun k al legliz la, li wè manman m legliz, li di, monchè, m bezwen w. Lè m al kote l, li di, monchè, yon travay pou fè. Mwen, m di sa k pase, li di m, pou m fè yon travay pou li, li gon moun ke l renmen pou l wè moun nan. Pou l wè èske moun nan ap renmen avè l. M di pa gen pwoblèm. M ale m fè misye ekri non fi a 7 fwa. Pe, alò, sa ke m t ap fè a m pa t konnen l, men l gon aspè mistik vrèman m pa t konnen l. M te timoun. M t a laj de 13, 14 an. M ekri non fi a 7 fwa nan papye a, epi m ale m bay misye l, m di al mete l anba tèt ou. E lè w pral dòmi, limen yon balèn, vire fas ou a lès, epi di sa avè w pou fi sa a, avè w pou fi sa a renmen. E fò fi a wè w nan rèv li. Fi a dòmi l pa wè misye nan rèv li non, men misye se li k wè fi a nan rèv li. Lè misye wè fi a nan rèv li, misye granm nan bonè an misye al di monchè m wè fi a vre wi. Men se pa anyen, se yon bagay met nan tèt ou. Ou gen yon bagay nan tèt ou premyèman w ap panse. Ou di bon, Piske w ap panse avèk moun nan, w al dòmi, w reve l. On nèg k ap jwe bòlèt, chak jou l ap dòmi, l ap reve bòlèt wi. Se bòlèt l ap reve. Men se pa genyen l ap genyen vre, men l ap reve bòlèt. On moun k ap sèvi Bondye, ki renmen al nan misyon, chak jou l ap dòmi, l ap reve ke l al nan misyon. Sa w renmen an, se li w ap wè lè w dòmi. Sa ka, sa ki, sa w renmen an, donk se sa. Epi donk, medam, mesye, se ke jodi a, afè kesyon de moun nan ap vin di w li fè rèv, manti, pa gen bagay sa a. Li wè prezidan an, prezidan an mouri. Medam, mesye, e prezidan an se sou pouvwa menm prezidan an ap mouri. Mwen menm mwen te di bagay sa yo nou pa kwè yo, m pa t vle pale de yo. Jodi a tout prèv. E sa k fè m gen pwoblèm lè m wè yon moun ap parèt anba show a la, m fè yon show, yon moun parèt anba show a, w ap diskite, w ap joure. Imajine w sa m fè avè w, se motivasyon, se analiz ke m fè ansanm avèk ou. Petèt ou ka pa renmen analiz mwen yo, ou ka pa renmen sa ke m motive w yo. Men pa bliye medam mesye, lè nou eseye motive moun yo kisa nou di w lè nou motive w ki pa bon? Lè nou motive w, kisa n di w ki pa bon? Nou di w, lè w pran la, nou di w, lè nou motive w, nou di w, fè pridan. Pa al nan manifestasyon. Gen yon sitwayen ki ekri m ki di m paske m te pale de manifestasyon k ap joure, poukisa m pa vle moun yo al revandike. Se pa sa. Jodi a la, André Michel lage yon bann moun nan kouri. André Michel, yon bann moun ap pran nan manifestasyon, yo devan nan manifestasyon, y ap brile biznis moun, y ap brile machin nan, brile machin, fè yon bann vye tenten nan lari an. Lè w di yo sa, pa fè sa. Paske se ou menm demen si Dye ve k ap cho. Paske se ou menm kamera yo filme. Lè w bezwen yon ti djòb ou p ap janm kapab. Djòb ou ap toujou ret nan lari a nan boule kawoutchou. M te di sa, gon bann moun ki pa t aksepte ansanm avè m. Y ap joure m pou sa m di a, ekri m an prive tou. Doktè Précis André, sonje lè King Kessy te mouri, Pastè Muscadin te di l, te di Michel Martelly ak Roberto Martino t ap mouri si yo pa t konvèti. Men, imajine w, m aksepte avè w Zacharie, men pa kont, èske 2 moun sa yo, yo te mouri tou? Yo pa mouri. Gen bagay ke w dwe konnen la. Moun yo toujou vle fè w konnen ke jan zanmi an sot di a ke ba yo aspè mistik ladan yo. Wi, men se pa nan sans sa a li ye. Lè n pale de mistik, se tout sa ke w pa konprann nan. Nan rèv, se yon sèl bagay ki pa gen mank. Si rèv ou, si w reve ou pipi, fòk ou leve rapidman ou ka pipi sou ou. Ya! Lè m te di moun yo pa al nan manifestasyon, moun ap joure. Men pou ki rezon? Se ou y ap filme. Se ou k pral depoze yon djòb. Ki pral bezwen yon djòb, pral depoze yon CV demen ou p ap kapab jwenn li. Pa bliye, se pou pitit ou ke l p ap bon. Jodi a, jèn ki kite moun pran tèt yo mete nan manifestasyon k al devan Gregory Saint Hilaire, yon ti jèn ki fèk tèmine. Yo di Gregory, monchè, pou w kapab jwenn djòb nan peyi sa a, depi w wè w gentan fè dwa, ou fasil kapab vin komisè gouvèneman. Ou kapab jwenn yon bon djòb pou al defann moun, men fòk ou pran lari a. Misye pran lari a vre, misye mouri pou 2 pwojè. Lòt nèg yo, nèg yo la y ap viv yo menm. André Michel, li pral lage tout moun nan kouri. Misye di lè l te di moun yo al pran prezidan an nan palè a, ba yo yon ti souflèt la. E pa vre non. Li di l konnen yo pa ka fè sa vre. Misye, donk se jis pou n di w, lè André Michel te di yo fè peyi a, redwi peyi a an sann nan, misye pa t janm nan anyen k serye vrèman lè l t ap di sa. Men pil nèg k al fè barikad kanpe dèyè barikad yo, André Michel pa t ladan l. E yo k fè pa yo. Lè w t al boule biznis moun nan, al fè dechoukay, André Michel pa t la. Se ou ki te ladan l. Se ou ki nan kouri. Li pa nan kouri. Misye di tout bagay aklè wi. Jodi a m panse antanke jèn, n ap aksepte lè m di nou sa tou. Pa fòseman, lè m di w yon bagay, pa fòseman w konprann l. Men fòk ou konprann, e pa rayi ke m rayi w. Ebyen dam nan, m te di nou pa pran sa oserye, dam nan di ke Jovenel ap mouri, poutan se voye yo te voye dam nan jan m t ap di nou sa. Medam, mesye, m p ap rete jodi a. M p ap rete twòp. Tann mwen. Sorry, sorry guys, nou konnen ke m toujou pran ti tan plis avèk nou, men e jodi a m on ti jan okipe la tou paske m gon lòt bagay m pral regle la, e paske m pral travay tou. E ya, e se repetisyon mèt André Michel t ap bay. Bon! Alò non, padon, se presyon, sorry. Se presyon Mèt André Michel l ap bay. Men se nòmal. Donk, tout sa y ap di a se yon sòt de presyon, e pa bagay ki gen anyen pou wè avèk verite. Donk, lè yo di yo pral fè tèl bagay, ou menm ou pran devan, w al fè l. Mwen menm jodi a, menm moun k ap swiv mwen atravè gwoup WhatsApp, kèlkanswa kote w ap swiv mwen, ke m ta pataje avè w, w ap jwenn m gen yon sèl liy. Lontan m te konn pale, kounye a m pa pale. Si m sou yon gwoup WhatsApp, yon moun ou vle mete m deyò, w ka mete m deyò. Paske sa pou m pale, m ap pale, sa pou m pa pale, m p ap pale. M pa janm gen yon espri fanatism. M pa gen yon espri patizanri ki pral eseye kondwi m anyen. Mwen gen yon sèl liy. Liy pa m nan, se wè peyi sa chanje. Se wè yon lòt bagay. E m sansib pou jenès lan. Lè m gade m wè jenès lan kòman l prale, m ap di e pitit mwen an. Paske m gen yon pitit. E pitit ke m panse, ke m swete gen ankò a, kòman avni l ap ye, avèk jan peyi sa ye la. Premyèman, m gon sèl bagay m ap di w, pa ret, kèlkanswa moun, pa ret ap voye moute atravè rezo yo fè anyen. Li gon sèl bagay ki enpòtan pou ou, travay, prepare grann ou, prepare vyeya w. Si w pa prepare vyeya w, ou p ap nan anyen. Pa al boule kawoutchou, sa p ap pèmèt ke w prepare vyeya w. Prepare adye w. Non, vyeya w non. Ou gon sèl bagay pou fè. Travay, sere mete yon kote. Ou gen 2 pitit, 3 pitit, fè yon kanè bank, ouvri yon kont, yon kont an bank pou piti pou timoun sa yo. Chak mwa bat pou lage yon ti bagay sou yo. Si se yon asirans ou kapab, antèman ou kapab fè, manman w la, papa w la, just fè sa. Ou menm tou si w ka mouri, si w ta mouri, pou yo kapab jwenn fason pou yo antere w. Donk m panse ke se youn nan bagay ki genyen ke w kapab fè jounen jodi a la a. Men kesyon de rete atravè rezo yo ap voye monte, ok, dakò, mèsi. Ok, anfòm, mèsi. Ok. Afè kesyon de rete atravè rezo yo fè yon sòt de bagay ki pa bon, li p ap mennen w nil pa, medam mesye. Jodi a la m panse reyalite a li klè. Jovenel Moïse jodi a ba l yon mwa depi ke yo asasinen l. Men l ret vivan nan kè pèp la. Men èske alò padon sorry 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 guys. Jodi a fè yon mwa depi yo asasinen Jovenel. Jodi a fè yon mwa tou depi l ret vivan nan kè pèp la. Men gen anpil moun tou ki etone paske yo pa t konnen Jovenel te yon moun konsa apre l mouri yo pral fin konprann li. Pa bliye, jodi a fè tou yon mwa depi gen yon pakèt moun ki pa ka dòmi byen. Pa bliye gen moun ki anonse deja ki di yo te konn ap reyini fè reyinyon nan nwit. Jodi a la e pa sèlman reyinyon nan nwit non. Moun sa yo pat ka dòmi depi avan men kounye a gen ladan yo pa ka dòmi menm kounye a depi yon mwa asasina Jovenel la. Sitiyasyon an e konsa li ye medam mesye. Se jis pou m di nou reyalite a. M pa konn si n ap aksepte ansanm avè m. Jodi a sitiyasyon an pran yon lòt liy. Paske moun sa yo, zonbi Jovenel anpeche ke yo dòmi nan kabann, zonbi a kòmanse ba yo tap. Zonbi a kòmanse ba yo tap. Gen kòmanse swiside tèt yo e gen anpil toujou ki kòmanse pral fè lòt bagay. Pa bliye m di nou moun Okap se kote moun yo gen anpil lanmou. Men depi w wè moun nan gen anpil lanmou tou, depi w fè lanmou an chanje an la haine, chanje par la haine, m garanti w zanmi m, pa gen pèsòn k ap kapab retire haine sa apre Bondye. Menm jan jodi a ki jou l ye? Jodi a se 7. Jodi a se jou ke l ye a. Men kiyès ki ka chanje l? Ou pa ka fè jodi a pa jou ke l ye a. Se sa l ye. Ou te mèt te mistik, kèlkeswa moun ke ou te ye, moun espirityèl ou ye, ou pa ka fè l. Ou pa ka fè jodi a pa jou ke l ye a. Se sèl Bondye, le Dieu de Nazareth, ki ka fè jodi a pa jou ke l ye a. Enben se sèl Bondye ki kapab chanje lanmou pa, ki kapab chanje. Lè w wè la haine chanje, lanmou chanje par la haine, se sèl Bondye ki kapab fè l retounen an amour ankò. Sa m di nou sa. Ebyen jodi a, popilasyon Kapwaz la leve kanpe. E dam sa a, ki te, yo te peye, ke yo te voye pou al anonse lanmò Jovenel la, ki te di ke se rèv li fè a, pou moun ke l t ap travay yo, li pral bay kiyès ki te voye l trè byento. Dam sa a, li pral bay vrè rezon an, kiyès ki te voye l. E dam sa a, sè levanjil sa a, e pou m demoutre nou kote ke anndan legliz moun yo vrèman dwòl. Yo fè tout manti sou non Bondye anndan legliz la. Mwen menm m pa al legliz pou m pral pou m al legliz pou m pral di m pral fè ofrann legliz, m pral fè bòchi legliz. Men non m renmen fè zèv. Pase devan legliz katolik la, w ap jwenn li gen yon bann pòv devan an. Al fè yo kado lajan. Pase nan mache yo, al fè moun kado lajan. Al wè, menm pa al wè moun ki nan prizon. Pa bliye gen moun ki nan prizon, yo fon koz vrèman. Men genyen k pa fè. Menm jan, menm jan, men moun ki lopital yo al wè yo. Bay moun ki nan nesesite, pa bay moun ki genyen deja, k ap ri sou do w. W al legliz yon pastè ap fè kontrib ap mande moun tout moun ap pote kontribisyon bay pastè a, sepandan pastè a gen kay li, li gen machin li, l ap byen viv w ap pot ba li. Dèfwa w al prete kòb, w al eskonte lajan pou w bay legliz lan. Poutan Jezi di nan Nouvo Testaman yo, dèt nou yo peye deja. Poutan ou menm ou kontinye, ki dèt ou ye ankò ladann la? Se jis ou menm w ap ede moun ki pi bon. Men poukisa moun ki pi mal yo pa ede yo? Mwen menm m pa ka ap ede moun ki pi bon pase m. M ap ede moun ki pi mal pase m. Si w pi byen pase m, m pa ka ede w. Pa kont ou ka pi byen pase m mwen ede w wi. W bezwen ede yon lòt moun tou. M ap ede w, m ap kontribye avè w pou ede yon lòt moun. Men m p ap kontribye avè w pou konstwi tèt ou pou w vin pi rich, mwen menm m ap pi pòv. Anndan legliz la se sa yo fè, yo zonbifye moun anndan legliz la, pwopòsyon vin pi pòv, pwopòsyon vin pi rich. Jodi a kiyès moun nou wè ki plis nan aksyon sa yo? Se plis pastè yo, moun k anndan legliz. M gade m wè pwofèt Mackenson pran lari l al nan manifestasyon. M di mezanmi pridan, ap vin sektè relijye a, sektè evanjelik la pran lari al nan manifestasyon. M di pridan, pridan medam mesye. Tout sa k ap fèt la, la l pa sal gon lòt bagay dèyè l. Kiyès sa k pase? Cha fè aksidan, moun blese. Men yon grimas monchè. Ou pa ka yon sèvitè Bondye pou w di moun nan lari w ap fè manifestasyon. Kote kwayans ou? Kote fwa w ye? Poukisa w pa priye? Bib la di si w gen fwa, yon ti grenn moutad, w ap sèlman di mòn nan deplase, l ap deplase. Ou konn sa sa vle di? Pawòl la. Jan premye, vèsè premye. Al gade sa l di. Pawòl la, fò w bay pawòl, pawòl la gen enpòtans li. Fò w aprann pwononse pawòl la. Sa m ap di la, moun ki nan mistik yo tou yo konn pawòl la. Pawòl la gen enpòtans li. Nèg la sèlman di 3 mo, katouch ap simen sou li, li pa pran katouch. Li do touni ap mache, katouch ap simen sou li, li pa pran. Sa se kwayans ke li gen nan pawòl la. Moun nan di 3 mo, l antre anndan yon kote la, w ap swiv li, ou pa janm ka wè l. Sa se pawòl la. Li di 3 mo, li stop yon gwoup moun la, pèsòn pa wè l. Sa se pawòl la. Men fò w gen kwayans nan pawòl la. Si w gen lafwa yon ti grenn montad, w ap fè anpil bagay. W ap sezi. Se pa sèlman yon moun paske l pa levanjil non, w ap di vodouyizan l ye, ki fè l ka di, li di 2 mo la epi yon bagay pase. Non. Al li Sòm 91 pou wè sa l di. Se kwayans ou. Medam, mesye, se byen donk m kite nou la, donk e nou swete jwenn nou nan yon lòt moman e pou n kapab kontinye pale plis paske m pa twò byen tou aprèmidi a la e m pral travay. N ap wè. A la pwochèn.